Gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay. So guys, mwen pa konnen si nou ka wè m byen nan kamera, so sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout moun, se Richama Gang ki tounen avèk yon lòt videyo. So guys, mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo sa m pote pou nou an se yon videyo, nou pral fè yon prank. So m pral fè yon prank sou grann mwen. So, maten mwen leve nan dòmi, li te rele pou mwen te vin penyen. So, pandan m ap penyen l lan, m ap tou fè yon prank sou li. So, zye li pa si tèlman wè, so yes. M pral fè yon prank sou li. So, anvan nou kontinye gade videyo sa, guys, ti prank sa. So, pa bliye pou abòne sou chanèl la, like, kòmante, and pataje. Pataje chanèl la avèk zanmi w pou chanèl la ka grandi. So, guys, vin nou kontinye avèk prank sa. So, prank sa mwen pral fè sou grann mwen. Se yon prank, mwen pral di grann mwen, like, mwen pa fin di like, ke mwen like, renmen fi twòp, non? Ok, mwen pa fin di like, mwen renmen fi, mwen fin, m ap like, bay li tankou yon zanmi ya. Lè tankou yon zanmi ki, like, ki yon madivin, ki bezwen marye avè m, ki renmen m, ki bezwen marye avè m. So, se konsa mwen pral fè l. So, m ap fè prank sa konsa, m pral di grann mwen ke mwen gen yon zanmi ki nan lekòl la, e ki madivin, ki renmen m, ki bezwen marye avè m, li di si m renmen avè l, l ap marye avè m. So, se konsa m pral fè prank la. So, rete pou reyaksyon sa. Boom! Moun tire zam, tire moun pou l vòlè. Ou te isi depi bonè, restoran la, lekwe fwa ap manje, manje vyann. So, so. Met grès la anvan pou l lache non. Ok. Lè tèt la te gentan rale. Cheve a te anpil? Enhen. Toujou. Epi mwen la yo anpil la, wi. Enben, li te plis lè l fèk lage a. M di woy. So m ap fè yon ti kouyal dèyè? M di woy, m fè yon kès cheve. Ou penyen m, ou pa bezwen penyen m ti kouri. Ou pa gen ti alonj pou met avè l. L ap fè devan. M ap penyen yon ti kouyal dèyè la, mwen pa penyen nan ti piti, m ap penyen gwo. Ah, ok. So. So grann. M ap mete jèl ladan devan tèt ou pou ou konsa. Jèl la p ap fè l rèd? No, jèl, no, devan tèt la, pou devan tèt la ka rasanble byen. De jèl ki genyen, Medi. Li gen yon jèl lè m te Ayiti, lè w mete l nan tèt ou, grennen cheve w. M wè isi a yo penyen a jèl, jèl pa kale cheve moun. Mwen m te kwè te li menm. Oh, li pa menm, lòt la. Li pa menm. Li pa menm. Pa non an non sèvi a bon. Paske gen tout kalite jèl. Yeah. So grann, so grann, mwen pral di ou yon bagay. W ap tande m? So, mwen te gen yon zanmi. Mwen gen, grann, mwen gen yon zanmi, mwen gen yon zanmi fi. Ki, like, li se yon madivin. Li se yon madivin, so li se zanmi m, li se best friend mwen. Apre, like, mwen pa, kounya, mwen, like, jan stil li ye, jan stil li ye, stil, like, li gen bèl stil grann. Li gen bèl rad, li byen abiye. But li se yon madivin. Li pa ayisyen, non? Ameriken li ye? Yeah, so, yes, kounya, mwen te zanmi m de, mwen te zanmi m ane pase nan lekòl la. So, kounya la, li nan lekòl la, kounya li still nan lekòl la, wi. So, mwen pa zanmi l ankò. Ou retire l sou ou? Yes, mwen pa zanmi l ankò. So, So, yon lòt tifi, mwen rankontre yon lòt tifi. Kounya, lòt tifi sa, li t ap try pou l vin zanmi m. Lòt tifi mwen te zanmi avan grandè ane pase a, tout moun te panse ke li te se mennaj mwen. But li pa t mennaj mwen. So, paske li te zanmi m, mwen konn ale manje lunch avè l, lè lunch nou mache ansanm. So, kounye a lòt tifi ki fèk vini an, tifi sa se yon lesbian wi. Kounye a, li di konsa, li di m konsa li renmen m, li bezwen marye avè m. Oh! Marye avè w? Yeah. Pa kite granmoun ou konn koze sa pitit. Poukisa? Yo pa vle tande koze sa yo non. Ki moun ki pa vle tande? Tout moun nan peyi a. Li di li renmen m anpil, li di li bezwen marye avè m. Li di depi mwen renmen, depi mwen marye avè l, depi mwen renmen avè l, l ap marye avè m. Na. M pa vle bagay sa yo pou ou. Kisa? M pa vle yo. Pale fò m pa ka tande. M pa vle yo pou ou. Poukisa? Ou pa nan stil bagay sa yo. Poukisa m pa nan stil bagay sa yo? M pa konnen, men m di w papa manman w p ap dakò. Poukisa papa manman m p ap dakò? Enben, fè panse w a wè si y ap dakò. Mwen gen pou m di papa m sa. Fanm wi! Yes. Woy! Grann kisa? Kote w pral ak koze w sa? M pa ba w ase. Li di l ap marye avè m. Fanm ou di wi? Yes. M pa renmen tande, m pa renmen tande bagay sa yo. Poukisa w pa bezwen tande l? Ou pa renmen di m yo. Poukisa grann? Non, ou pa renmen di m yo. Ou pa renmen di m yo non. Poukisa m pa bezwen di w yo? M pa ka tande yo. Poukisa? Li pa anyen si w marye a fanm, se sa ki popilè kounya. Se bagay Bondye pa vle wè, Bondye ap detwi peyi a wi. E vre? Ah, li te gon peyi ki gen bagay sa yo. Bondye ap fale peyi a, peyi a detwi wi. Mwen pa janm tande koze sa a non. Kat kote bagay Medina met nan tèt li, pa pale bagay sa fò. Poukisa pou m pa pale l fò grann? Li di l ap marye avè m. Enben w nan madivin Medina. Non, li di li renmen m. So mwen di pou mwen vin di w sa avan. Non, m pa dakò l. Mwen di ou pa dakò? Manman w p ap dakò l. Papa w p ap dakò l. Y ap nye w. Poukisa y ap nye m? Poutèt sa sèlman? Se bagay sa k ap bay nan radyo a bay cho tout jounen wi. Bagay sa nan peyi a, se bagay sa yo bezwen detwi wi poutèt sa wi, ou wè Trump nan sou palè a la, yo pa vle wè lòt mesye a te vini an nwa parèy nou an yo pat renmenn poutèt sa wi. E vre? So, kisa w vle m fè? A gason pou renmen pou marye. Ou pa vle pou m marye avèk fi? Non. Epi se papa m mwen ta pral rele pou mwen te di sa wi. Gwo koze sa ou pral parèt nan figi granmoun? Grann li pa yon gwo koze, kot sa ki yon gwo koze a? Oh Letènèl. Gadon lavi non Seyè. Kisa lavi a gen grann? Pa kite ale tande bagay sa. Poukisa? Grann ou funny. Wouch. Sa gen la? Pa pale bagay sa pou moun tande. Poukisa e pa moun nou ye bon ou gentan tande l. Grann pale non. M pa gen pawòl m pale avè w ankò non. M pè w. Poukisa w pè m? Poutèt bagay sa w di a. Kat Medina! Wouyy! Grann poukisa? Non mwen pa nan madivin se li li di m sa kounye. Depi se fanm ki di w l ap marye a fanm madivin li ye wi. So li madivin but mwen pa madivin, mwen di pou m di w sa avan. Kijan w pa madivin nan? Mwen di pou m di w. Kote w pase w tande fanm ap marye a fanm? Mwen pa marye avè l, sa pa vle di mwen madivin. Gad lekòl la gate Medina mesye. Lekòl. Mwen pa gate li di m sa kounya mwen di oh fò m vin di w sa avan. Sa w gen la grann? M pa gen anyen. Se sa t lanmòd. Ou lanmòd, Medina? Ki lanmòd? Ou di se sa t lanmòd kounye a. Non, se sa, non, mwen di w se fi a fi k ap marye, gason a gason k ap marye kounye a. Ou pa wè se yon bagay madichon l ye? Kòman madichon? Katepit la pa bezwen pou lavi l lonje. Gade Medjina leve nan laklou, gad Medjina wi Letènèl, Jezi kote w ye Seyè. Grann kisa mwen genyen? Mwen pa di w, mwen pa di w madivin but li di konsa. Koze sa li pa fèt pou l parèt nan figi w avè l menm non. Li konnen se yon egare w ye ou pa konn anyen. E sa pa, kòman m egare a? Li konnen w pa gen nonm, li lage l sou ou. Kòman m pa gen nonm? Pil papa w yo e sa yo fè anba a? No. Ou menm ki jan w chwazi se sa Non mwen pa chwazi, mwen di w fò mwen vin mande avan paske li di m sa. Wi, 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 wi. Good! Ou konnen ti frè pap kite w pile devan pòt li ankò. Poukisa? Pa gen fanm ou ap veye w non. Poutèt kisa? Kounye a w pa wè moun chita la wa lage koze sa a. Cheve w pa tèlman sal non. Mwen m pa nan pousyè. Yeah. Epi li pa ayisyen non, li se yon Spanish. Medina e kouche lap kouche ou pran bobo li pa bobo paw ap bay chika wi. Ou genlè pa konn sa sa vle di. Men se moun ki met Ayiti lè ou tande vye ou tande oh vye madivin bay fè jouman wi. Kounya m kwè se sa ki popilè nan Ayiti. Li pa ka popilè pou ou. Li pap popilè pou ou. Non cheri. Fè kwa sou bouch ou pa janm di sa ankò. Kite koze sa la, koze sa ka fè gwo koze, gwo anklin. Kòman l ka fè gwo anpil? Si m pale l pou moun ou yo. Ou tout jounen ap pale madivin mal Letènèl. Ki moun k ap pale madivin mal? Genlè paske mwen pa konn pati, mwen pa konn tande sa. Ou pa konn tande sa? Gade Medjina pa ko gen nanm Letènèl mesye. Medjina pa ko gen lespri. Gade Medjina kite yo trennen. Lekòl yo. Yo pa trennen m. Mwen pa, like, mwen pa gen anpil zanmi lekòl la. Sèl 2 zanmi mwen genyen. Youn ayisyen, youn Spanish. So, se Spanish la wi. Mwen fèk gen zanmi paske mwen fèk ale nan klas la. Mwen kòm mwen te ale nan klas la madi, mwen te ale nan nouvo klas mwen an epi mwen wè l. Lòt zanmi m nan li gentan gradye. Pa pale sa non. Alina mete w deyò lakay li a. L ap di la pou w ap vin gate pitit li yo. Kòman moun konn gate moun grann? Alina pa pale bagay konsa. Di w ap vin gate pitit li yo wi. Tout jounen ap. So grann kijan ou santi w de tifi sa? Ki jan m sòti m se tifi a, m se manman l, m se papa l. Fè wòl ou menm mande ki jan w sòti, ki jan lavi w pral pase. So, mwen gentan fini. So grann, sa se yon prank wi, sa pa vre. Sa se YouTube channel DT Medjina. Oh, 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 ka cheve m gen. Cheve a. Grann, sa se yon prank. Yon prank nan YouTube. Ou konnen sa prank vle di? Grann, kanpe la pou YouTube gade w. Si w konn sa prank vle di. M pa konnen papa. Ou pa konn sa prank vle di? Sa se yon prank. So guys, mwen pran grann mwen nan prank sa. Sa pa vre, se yon prank. Grann sa, prank vle di yon bagay ki pa vre, ou jis bezwen pou yon moun ba ou, like, yon reyaksyon, yon desizyon. Yes. So, guys, pa bliye pou abòne sou chanèl la, ede m grandi chanèl la, e share videyo sa, pataje l avèk zanmi ou. So, yes guys, kite yon kòmantè e bay videyo sa yon like pou yon lòt prank ankò, guys. So, mwen resi pran grann mwen, grann di team Richama Gang. Richama Gang. No, di team. Team Richama Gang. Yeah! So, guys, anba videyo a, pa bliye pou nou make Team Richama Gang, paske mwen pran grann mwen nan prank sa. So, mwen pran nan prank la, mwen pran grann mwen nan prank la. So, rete. Ou, ou, ou. Mwen resi pran grann mwen nan prank la, 'cause mwen kwè mwen t ap sure, like, fè efò pou m te fè yon prank sou manman m, mwen pa t ka pran manman m, paske m pa t ranje kamera a byen, li te wè kote m te met kamera. So, kounye a m pran grann mwen nan prank sa. Guys, so guys, bye. Enjoy video sa. Ou, ou. So, grann, di bye. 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 Sa pa vre non, grann. Sa se yon prank. Prank vle di yon bagay ki pa vre. So. Ou fè m etone. Kijan ou santi w? M etone. Grann mwen etone. Ok guys, so grann mwen etone, mwen fè grann mwen etone. Grann, sa pa vre. Mwen p ap janm fè sa, mwen p ap janm fè sa. Mwen pa t ap janm fè sa, guys. Mwen pa t ap janm fè sa, 'cause mwen konn kijan paran m ye. Mwen konn kijan grann mwen ye, moun mwen leve yo ye. So, yo pa bagay sa yo. Yo pa nan bagay sa yo, so mwen pa t ap janm fè sa, guys. Bye. Bye guys, enjoy video sa.